avèk Odma. Odma, kòman sa ye? Ou an dirèk nan Brase Lide. Mèt mwen pa pli mal non. E m ap salye nou tout ki nan radyo a e m ap salye pèp mwen an tou. E kòman moral ou ye? Paske frè w la, ou te tande, ou sot tande Ti Mepri? Kòman l te pran fò la? Wi, m te tande sa misye t ap di a wi. Men mèt mwen, m ap pran leson pou m di w sa, misye se yon nèg ki lach anpil. Enhen, misye se yon nèg ki lach anpil. E ni nan lapawòl li, mwen menm m pwouve misye se yon nèg ki lach. Mèt Morin, ban m di w trè byen. Lè yon nèg w ap viv, tankou kounye a la ou gen frè w, e pa vre w se jounalis? Men m panse ke ou ka gen yon frè w ki chwazi li bandi. Èske ou menm ou ka retire opinyon sa a nan tèt li? Sa vle di tout moun chwazi yon chemen k ap fè l byen. Ou wè sa m di w? Enben frè m nan, Mèt Morin m p ap ba w manti, misye se pa t yon nèg ki te alèz avè m. E si misye te alèz avè m tou, se bò kote m li t ap ye. Ti Mepri pa t ap janm te ka fè l sa l te fè l la. Sa k fè Ti Mepri fè l li, se paske misye se yon nèg ki rete Ponsonde tou pre bò komisarya. Mwen menm m ap di w sa, li mèt se te Preval misye te ye, Ti Mepri pa ta ka azade l pou l te antre anndan Preval, pou l ta al fè dezòd sa, m t ap gentan rive sou li alaminit. Mèt Morin, yon moun ap pale de yon moun k ap kouri. M panse ou se yon nèg ki ase gen konesans, ou ka konprann verite avèk manti, lè yon moun ap bay manti. Mwen menm, m se yon nèg, m la pou m pale sa k verite. E si m pa fè yon bagay tou Mèt Morin, m jire devan Bondye m p ap janm kanpe pou m di wi, men tèl bagay m fè, men tèl bagay m fè. Mèt Morin, pou yon nèg, nou fè yon goumen, e pa lakay mwen, nou fè yon goumen sou yon tèren net. Wè sa m di w? Sa vle di, e nou toulede, nou fè goumen an, Kafou Ti Kwi goumen an fèt. Lè w fin kite Kafou lavil, ou antre anndan, l fèt Kafou Ti Kwi. Sa vle di yo menm tou, yo imilye mwen, m imilye. Wè sa m di w? Oke, nou jwe yon jwèt. Batay, batay. Depi nan, nou fè katrèdtan depi n ap goumen. Apre, yon sòlda w tonbe. Kote chire tonbe a? M kanpe sou chire, m pran zam nan nan men l, pou m pran mò a pou m vin lakay mwen. Kòman yon moun ap kouri devan yon moun? Hein? Pou gon sòlda k tonbe, pou nèg la pran zam nan pou l pran mò a l al avè l. Annik mete mò a sou, pou li pran mò a l mete l sou yon moto l voye l ale. Epi nèg sa ap kouri devan w. E mèt mwen, bagay piga nèg la ap pale pou l fè moun plezi. Wè sa m di w? Ou pa bezwen ap pale pou fè pwofàn plezi. Wè sa m di w? Paske misye, se ou menm avè misye k genyen. Men pri, jodi a m ale, gad yon travay m fè. Nèg yo ale, mèt Morin, yon patnè, nèg sa a se nèg ki leve mezi diri anba yo, se li k leve l pou moun. Sitèlman se pa nèg ki vle fè menm chemen avè m. Mezi diri k gen anba se misye, se sa sèlman l ap fè pou moun. Misye se yon nèg ki t ap travay nan yon machin avèk yon nèg, misye te nan yon machin, li te kontwolè machin nan. Lè machin nan vin gen pwoblèm, li pa ka sikile, gen yon nèg yo, yon depòte yo rele Apolon. Apolon an rete anba, misye se nèg ki travay tè, anpil jaden. Men se Tolèm ki abitye mete tout diri yo deyò pou misye. Kounye a la, kounye a misye di, enben Tolèm, tank ou ret anba a, pito tou vin ret kote m nan. Depi lè sa a tou misye tou al kot Apolon. Mwen m pa konn konbyen tan depi m pa wè misye, se lè l mouri a mwen m tande sa. Se jis nan demen m konn sa. Wè se pa yon nèg k ap viv pre m. Wè sa m di w? Sa vle di nèg al gen chemen pa l. E tout nèg sa yo, tout fanmi moun sa yo, m konn kote yo rete. Si m t ap fè batay avè fanmi, m t ap gentan tiye pifò nan fanmi nèg sa yo. Paske m p ap ba w manti, m gen yon ti ponyen fanmi, nèg sa yo se yon pilye fanmi yo genyen. Paske chak grenn sòlda k nan baz la yo gen fanmi. Wè sa m di w? Si m t ap kontwole de fanmi yo, m pa konn konbyen mò m t ap gentan fè. Wè sa m di w? Oke, misye ale, chire vini, yo makònen goumen. Goumen, goumen, epi m parèt, bay, misye ap vin fè makak. Po brit, m pran misye, m mèt li tou anvi. M pran misye, avèk tout zam nan m vin avè l. Kote Ti Mepri kouri, m konn nèg sa a kouri. Fò ta di se lwil avyon yo pase anba pye l. Pou gen yon nèg pa w, yon sòlda pa w ki mouri. Oke, pou kite yo pran zam nan. Mwen m mande misye ki sòlda pa m li konn tchwe pou l pran zam nan. Paske mwen m se yon nèg ki kwè nan tèt mwen. E m kwè nan laverite tou. Misye pa bezwen ap pale pou l fè pwofàn plezi. Mwen menm m pa gen kenn gouvènman k ap ban m kòb. Tout nèg konnen mwen menm se may mwen toujou met deyò pou m fè kòb. E sa k fè m toujou sot nan lari a mwen menm kidnape machin fè kòb. M pa gen gouvènman k ap ban m kòb baz. Si m te gen gouvènman k ap ban m kòb, m te gentan kraze Jan Deni plat. Paske nou menm se yon ti ponyen nou ye. Ti Mepri se, ban m pale w mèt Morin. Ban m esplike w, ban m ba w leson byen. Nou menm Savyen nou pa gen mèsenè nan nou menm. Se nèg Savyen, se mwen menm avè nèg Savyen ki kanpe, ki goumen avèk kèlkeswa kote. M pral pale w konbyen nèg, konbyen kote Ti Mepri pran avè l. Ti Mepri gen baray avè l. Li se Jan Deni. Ou tande? Li gen nan Palmis avè l. Sa ba w konbyen? Sa ba w 3. Ou tande? Li gen Bwa Lavil anwo avè l, sa ba w konbyen? Sa ba w 4. Li gen Ponjou avè l, sa ba w konbyen? Sa ba w 5. Li gen Gran Bwa avè l, li gen Ti Bwa avè l, sa ba w 6, 7. Wè sa m di w? Li gen yon ti kote ki gen ki rele Bayè Leyon. Tout nèg sa yo avè l. Sa ba w konbyen? 8. Sa ba w 8. Mande misye nou menm Savyen konbyen moun nou gen avè nou? Mande misye konbyen moun nou gen avè nou sa? E san konte misye al pran Polda avè l ki ret anba senkyèm avèk yon pil nèg avè l. L al pran nèg Gonayiv. Hein? Mande misye konbyen jou l tande nou menm n al pran mèsenè met avè nou. Se nou menm ki goumen avèk pwòp volonte nou. E nou konn sa n ap fè a tou mèt Morin. M p ap ba yon nèg manti. Nou menm nou te kwè pou lapè. Mwen menm fanmi nèg sa yo tou, menm jan nèg yo ka lage nan mouda fanmi m nan, mèt Morin m pral lote mò ba yo, paske mwen menm m p ap ba w manti. Mwen menm yo rele m san limit. Pa gen kote m pa ye mwen menm. Ou pral lote mò pou yo? M ka pa la, talè w tande m Senmak. Talè w tande m ou tande m Mori. Talè w tande m Gonayiv. Mwen m san limit. Se mwen yo rele san limit la, se mwen k bawon Latibonit la. M sonje w te di m yon lè w gen pou vin Pòtoprens. Oh, pa gen, bon m ta vle vin Pòtoprens a la minit monchè. Bon m abitye vin Pòtoprens deja. Wi, m abitye al Gran Ravin, m abitye ale Vilaj de Dye. Wè m pa bezwen pale yon nèg, se mwen yo rele bawon Latibonit la. Ti Mepri ap pale li menm li pa konn sa l ap di a. L ap pale de afè kouri bagay. Gade kote yon frè m rete, w al pran nou vin tiye. Bon, menm si misye te ret Preval Ti Mepri pa ta ka fè sa. Yon moun t ap gentan ban m yon filbak, m t ap gentan al nan mouda w rapid. Chak jou, li misye gen Bèkon, li gen pil lòt nèg avè l. Chak jou, nèg sa yo. Ki kote m pase ou menm, ou konnen bòs la? M pase nan yon kote k make Byenvni a Jan Deni an. La m pase desann pou m al Preval. Jodi a m ale Preval, menm kolonn nèg ki te avè misye yo, ki te ale al tchwe frè m nan, m ale m al kraze yon lakou yo plat. Bon si m te jwenn moun nan lakou a, m t ap tchwe tout moun yo nèt. Boule lakou a, lè m ap pase nan lale yo a Jan Deni, m tire pim pim pim, m fè yo konnen m anba. Pou lè m ap tounen pou yo vin ret tann mwen. Lè m ap tounen m jwenn kafou a blanch. M retounen anba ankò, lè m ap pase nan lale a m tire, m fè yo konnen m anba. M rele nan sòlda pa yo, m di men mesye m anba wi. Ou wè sa m di w? Lè m ap tounen nan Byenvni Jan Deni an pou yo ta vin tann mwen, epi patwon chak jou m nan wout la, m sou machin. Ti nèg ou pa bezwen bay manti sa. Si yon nèg ap kouri devan w, poukisa w pa okipe zòn mwen an? Hum? Yon nèg ap kouri devan w pa vin okipe zòn lakay li pou moutre tout moun kisa w ye? Hein? Poukisa w ap bay manti sa? Ou pa bezwen fè pwofàn plezi monchè. Ou wè sa m di w? Ou mèt pale pawòl la jan n ye, ou pa ka reziste. Bon anojou m fin fout ou kout bwa a nan mouda w depi lòtrejou, nou abiye nou tou de wouj nan de men, m rele nou sou telefòn m di mesye vin non, vin jodi a pou bagay la fini non. Brèt, ki bò sa ou menm? Se nan bouch, dèyè inosan yo ye, dèyè moun ki pa nan anyen y ap di san antèn, se dèyè inosan yo ye, pou yo ka fè papa yo plezi, pou yo ka fè Pwofàn plezi, paske san yo menm, san m pa mouri, Pwofàn p ap ka vin poze kandida pou senatè, paske se elit sa a k ap mennen la a. Si m pa mouri, Pwofàn p ap ka senatè, epi sitou m tande vòlè parèy li yo ba l prezidan, prezidan e, kòman yo rele sa ankò a mèt Morin? Prezidan ki sa ankò a? Boukliye. Men se li menm ka, e li prezidan pati a. Boukliye. Se li prezidan pati a, se li k ap dirije. Li la, MN lage tout sa la deyò. M p ap ba w manti. Ti Mepri, m p ap ba w manti. Ti Mepri pa rete 15 jou ankò, mèt Morin. Mwen Mod m ak di w sa. Si misye konnen se manti, nenpòt jou m kwaze avè l, depi l la, pou l wè si m pa pran l tou anvi. Mwen Mod m ak di sa. E nèg sa yo, chak apre 15 jou m ap pran youn. Wi. Depi yo pa poze mouda yo, chak apre 15 jou m ap pran youn. Jiskaske m fè wè m dirije. Monchè, m p ap ba w manti. Mèt Morin, mwen menm, m se youn nan nèg si m pa t gen Bondye avè m, m te gentan mouri deja. E m se yon nèg tou mwen menm ki kwè nan moun. Si m pa t kwè nan moun, nèg sa yo m t ap gentan fè yon pakèt krim pou tèt yo. Paske m konnen sa avèk gran nèg m annafè. Men m p ap ba w manti, Bondye pwoteje m anpil. E l renmen m tou. Wè sa m di w? Sa e si Bondye pa t renmen m jodi a la m pa ta ka rive la. Paske mèt Morin m p ap ba w manti, nèg sa yo, lè Ti Mepri ap pale de vòlè, mesye sa fè m mal anpil. Ti Rivyè, nèg sa yo mache moute sou tè moun, kidnape moun pou 60 mil dola. Mwen m pa ko fè sa depi m ap viv mwen menm. Sa ka rive m malere, e sa k fè tout tan misye ap fè manti sou mwen, Bondye ap toujou ban m yon fòs, Bondye ap toujou ban m kouraj. E Ti Mepri m pa bezwen zam pou m goumen avè l ankò non mèt Morin. Wè epe w te wè nan do m nan, kèlkeswa kote misye di l ye, avè epe a m ap parèt sou li. Wi, m p ap goumen a misye a zam. Ou p ap menm ale a yon 22 sou. Paske mwen se yon nèg ki tèlman kwè nan tèt mwen. Menm a yon 22 ou pa prale, a epe a sèlman ou prale. A epe a sèlman m ap goumen a misye. Lòt nèg mwen yo ka gen zam, mwen menm a epe a sèlman. Ke Bondye tande m, a epe a m ap kanpe pou m wè sa, pou m fè misye konnen kiyès yo rele moun. Lè yon nèg pa antò devan, lè w pa antò devan moun, pa gen anyen w pè. Paske m pa antò devan nèg yo, m pa vòlè afè nèg yo, m pa fè yo anyen. Paske Ti Mepri a se nèg sòt. Ou wè sa m di w? E sa k fè l ap deklare tout bagay sa. Epi, deklare a se pou ou l p ap bon. Ou ka tiye yon inosan Mepri. Men ou pa ka rantre nan baz mwen. Aktyèlman, bon, yon bagay konsa vin pase. Gad jis kote w al pran yon nèg. Bon, gade sa vyen devan w nan la a, gad jis kote w al pran yon nèg, jis pran sonde. Avè pou te rive sou mwen. Sa k pi bon? Hein? Menm yon kay, menm yon kay, chire fin mouri, menm yon kay vin boule nan Savyen non. Brase lide. Hein? Vin boule nan Savyen non. Vin moute mal non. Ou pa kapab vre. W ap bat pou fè patwon w plezi. Yon patwon, ou mèt fè patwon w plezi. Fè patwon w plezi jiskaske m pran w vin mouri, tande patnè. Paske se konsa, e konsa m ap pran nou tout nèt. Ou pa wè a ti kote la l t ap fè patwon l plezi, fè l pa plezi. Ou pa wè jan m te pran l? Krap krap. Ou pa wè chire t ap bay pwoblèm la. Jan m pran l, ou menm Ti Mepri m p ap ba w manti. Apre, anvan 15 jou. Depi goumen atake, la pou pa la sèlman. E menm si w pa ta la, wadèvè nèg ou konnen k pi popilè a voye l devan. Voye l devan menm jan. M kwè m pran l menm jan ankò baz. Paske pou m konnen nou ap ranse a lavi moun. Mwen m pa janm ko kanpe mèt mwen pou m di wi, men m pral pran misye pou m al tiye l. Tout moun m tande k ap pale, k ap bay radòt, k ap di yo wi, lè m pran Odma m ap manje. Mèt mwen, nèg sa yo konn vini pase 8000 nèg wi. Lè y ap mande pou Odma, pou Odma, m di mesye men, men towo a wi. Tonnè kraze m, yo tout brrr, yo pete kouri wi. Epi jodi a ou tande wi, se Odma yo bezwen, se sesi, se se lotbò. Ki kote m ye, mèt Morin? Ki kote mawon ale? Hein? W ap pale pou fè patwon plezi. Ki kote m ye? M ap sikile nan machin mwen tout jounen, m pa janm sikile apye. Annik pran machin mwen, kite Savyen, al Preval, vire, tout kote m vle. Mwen m pa gen kote m pa ale non, mèt Morin. Brase lide. Misye ka konnen se Savyen pou m ye, mwen pa gen kote m pa ale mwen menm. Wi. Aswè a la m ka annik di yon nèg bon e Senmak m pral dòmi la a m annik file Senmak. Wè sa m di w? M mete gwo vès mwen sou mwen avè galil mwen anba vès mwen epi m nan vil la. On nèg ki konnen w move avèk mwen sou zo m atake m. Epi m fè w wè kote lapli tonbe pitit gason m. Paske m p ap ba w manti, nèg yo ap viv nan yon gouvènman kote nèg yo ap di w wi m nan gouvènman. Si m te nan gouvènman, libète nèg sa yo gen, se li m t ap genyen. Ti Mepri ap pase avè zam, avèk bèkon, avè nenpòt 5 nèg avè l nan yon machin, pil zam ladan l, nèg yo ap sikile nan wout, ap pase tout devan cha. Hein, mwen m avè w sa k pi sa gouvènman? Pwofàn papa w gentan pale piga yo okipe w, ou tout Senmak a zam nan men w, w ap vin pale di se vòlò e bagay sesi se mande w mande. Jodi a nèg yo ale y al vòlò yon machin Lestè, m tande se machin mwen yo pran. Mèt mwen demen m ap fè yo wont, demen m ap fè videyo a machin mwen an wi, pou m lage l. Pou m fè yo wont, pou m fè yo konnen nèg sa yo se yon kolonn odasye yo ye, w wè sa m di w menn. Bagay fò tande vòs sa. Ou tande yo di konsa kote yo pran machin mwen. Demen m ap lage yon videyo a, m ap lage yon videyo a machin mwen an. Pou m fè yo wont, pou m fè Ti Mepri konnen n pa gen sousi. Sa l ap di a l pa ka fè papa l plezi. Ou wè sa m di w menn. Mèsi Odma. Wi mèt mwen, pa gen pwoblèm non menn. Yo mwen m ap swete pèp la pou je yo klè atò. M ap swete pou je yo klè atò paske pou kantite moun nèg sa yo al tchwe ki inosan anwo Kafou lavil. Nèg sa yo ap tchwe moun, nèg sa yo di konsa wi, se moun ki antèn mwen, bò lakay yo ankò, nèg yo ap vide moun atè, nèg yo ap tchwe nenpòt 14 moun. Ou va konprann, li gen randevou, li di wi, l ap antre. Ou mèt te di w ap antre nan inè, m ap tann ou. Antre nan dezè, m ap tann ou. Ou wè sa m di w? Paske misye se bagay lach l ap regle. Mwen menm m ta renmen, mèt Mepri m ta renmen pou bagay sa a fini. M ta renmen pou mwen menm a misye fè yon kwaze, pou nou fè yon kolizyon, pou sa fini. Tout goumen sa yo tande a, Ti Mepri pa janm met pyès Savyen non. Ou wè sa m di w menn? W pa janm met pyès Savyen non. W ap voye achte manchèt, bagay. Bon mwen m panse w te voye achte manchèt depi jodi a w t ap vini. Bon mwen m gentan kadre tout nèg mwen yo la tout kote nèt wi baz. Wi. Whatever l mèt tou men senpleman mèt mwen. W a sonje nan jou m t ap tchwe pantalon chire a m te rele w nan aswè. Nou te pale nan aswè. M te di w konsa Kafou lavil nèg yo ap anmède m. Se la m ap tchwe ladan yo. Ou wè sa m di w? Sa vle di ke mwen menm m tou di w sa. Mèt mwen, m pa janm, ou janm ko tande m di w monchè, men m pral atake nèg, men m pral sesi. Ou janm tande m di sa? M pa janm di sa. Senpleman m rete nan natal mwen. Men, Mèt Morin, depi yon nèg vin anmède m, m tiye l, m ap toujou fè videyo. Ou wè sa m di w? M ap toujou fè videyo m, paske mwen menm se lakay mwen m ye, se anmède nèg vin anmède m. Ou wè sa m di w? Si nèg la vin anmède m, sa l jwenn nan, se pou tout moun rete, tout manti l ap fè yo fò m ka toujou voye ale pou yo wè aktivite yo, paske mwen m p ap ba w manti Mèt Morin, se nan, ou sonje lè m t ap tchwe chire nan jodi, nan demen, nan jodi m te rele w, m te di w, Kafou lavil m ap tchwe yo, piga moun jije m mal. Paske mwen menm m p ap ba w manti Mèt Morin. Bondye avè m, epi dyab la fò sou mwen, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti, li k ka manje m. Men pyès vagabon pa ka manje m. Wè sa m di w baz. M toujou sa. Paske mwen, lè m pran yo ankò, pou moun pa jije m mal, se pa lakay yo m al anmède yo, se lakay mwen m rete. Yo menm ki konn poukisa y ap vin goumen an, se papa yo k voye yo tchwe m. Men lè m tchwe ladan yo tou m fè videyo pou kenn moun, ni gouvènman pa jije m mal. Paske nèg yo pa lajistis, yo pa leta, yo pa gen kenn desizyon yo ka pran. Paske nèg yo se vòlè yo ye, Ti Mepri a depi a 14 an l ap vòlè, li pa al lekòl, li pa fòme, li pa gen anyen nan memwa l. Sa vle di li gon li kwaze avèk pwofàn papa l ki se nèg sòt parèy li, ki pa menm gen lwa de pale. Menm nan palman ou pa janm tande kote l di M k ap mete l devan. Men se menm sa yo pran pou yo reziye yo. Paske mwen menm yo rele m neye pa pè. Mèsi, mèsi Odma.